Kay kiyès pou m ale a? A se lòm. A malfektè papa, Aselòm. Depi si w te konn Aselòm, yon vye malfektè sal li te ye, epi kounye a mwen m pral kay Aselòm. Sèlman, ou pa bezwen fè twòp dega. Annèk ban m bon non misye, tout non misye konplè la, epi sa w tande a m jere. Si m te malfektè, ou t ap la toujou? Kòman si m t ap la? Pa fè m bagay konsa, ou konn kòman m te fè? Ey, antouka. Sa vle di m di tout moun kanpe la wo la, otan. Sonje w wè m nan wout mwen, w ap vin fè menas. Tèt fè mal mwen sou kont ou, grip mwen sou kont ou, menm ti estède m sou kont ou. Ou tande sa m di w la? Gade kò w malfektè sal. M ap fè ni ou ni granmoun yo tout bwè dlo bouch yo. Ou mèt. Wayy! Ti cho l fè la. Zòn sa son kote k fè cho anpil. Kiyès k ap rele m nan? Seza. Alo Seza, sa k ap fèt menm? Wi alo. Se Aselòm? Wi, se Aselòm. Aselòm monchè, ou pa konn nimewo a. Bon, rele sou nimewo a ap mande ki ni kiyès sa. Pale cho menn. Pase li vrèman fè cho la. Lavil Okan m sot la. M sot regle yon bagay la. Pase w konnen fò w brase bagay yo, fò w chofe bagay yo. Ki bò w ye la menm? Ebyen, pale cho non, pale cho non menn. Sa k genyen, sa k genyen? Wi Aselòm, ban m di w byen. Se jan ke m te di w la. Sa vle di, Kalo vle pran tè a nan men m, e se yon tè m tèlman renmen tè a. M gen dizan nan yon tè m ap travay. Serye byen. Kounye a l ap pran tè a, kounye a pou l bay yon lòt moun. Mwen menm, m p ap pèdi tè a e m p ap kite tè a. Sa vle di, jan n t ap pale a, kòm ou di w ap fè tout bagay pou mwen, sa vle di ou konn tout kote pou rezoud sa pou mwen. Sa vle di mwen menm, m vle jwenn avè w pou m òganize sa fil. Ah, ou manke pa jwenn mwen, apèn parèt mwen la. M pa di w e lavil Okan m sot la. M sot chofe kèk bagay. Ah, ok. Ok, Kalo. Sa w vle fè a Kalo menn? M te di w sa, m te pale avè w. Sa w vle fè a Kalo? Non monchè, li pa fezab. Seye byen, pou gen dizan w ap travay nan yon tè. Menm de lè se nèg la ki ba w tè a, men nèg la pa ka di pou l ap pou l retire tè a nan men m ankò monchè. Ou wè sa m di w la wi? Sa vle di Kalo, jan sa ye, efase pou m efase misye. Ok. Ah monchè, m di w sa deja, se yon bagay ki ka fèt trapde nan yon koudèy, nan yon klendèy, jan blan franse a di l la. Tande, Aselòm, paske tout kote m pase, m tande w toujou pale de ou w ap bay bon sèvis. Èske ou ka efase nèg sa pou mwen aswè a? Paske m tande se 3 jou y ap vini avèk, ou konprann? Non, sa vle di y ap vin pran tè a nan men m. Non, sa vle di y ap vini apantè pou yo vin pran tè a. Sa m ta vle konfime, èske w ap ka efase l pou mwen anvan 3 jou sa? Paske kounye a la, 3 jou. 3 jou e rans monchè, w ap mande m sa m vle fè, èske m ap ka fè yo nan 3 jou. Kounye a la, m mete yon dividan lapli tonbe la, ni apantè, ni apante, ni tout nèt. Tout ap vole gagè, kite l da se tè a ap mouye, lapli ap mouye tè a, yo p ap ka apante l. Sa vle di, oubyen n fè misye fou tou. Bon, m konnen. Bon, tande, tè sa wè, se yon tè m tèlman renmen, e tè a, bon, m tè a twò ta. Men lè wè m gen dizan nan tè a, m tè sa twò ta. Paske se yon tè m tèlman renmen anpil, e tout sa m fè nan tè a, bon, non monchè. Tè a sanble m anpil monchè. E se yon tè m gen vizyon m al fè pisin monchè. Oh, m gen anpil moun ki konn tè a, e m di tout moun ki mande m tè a, èske e pou mwen, m di wi. Èske kounye a ou ka wè? Eben, tout bagay sa yo la. Enben, degaje w vini rapid. Paske m ap tann ou, paske sòti m pral sòti, paske ou konnen fò m al regle kèk bagay. E, ok. Enben, n ap fè misye fou, oubyen n ap efase l. Ok. Sa ke bèl lanmò la, sa vle di, se di m ki kote w ye la kounye a pou m rejwenn avè w, pou m òganize sa. Kounye a la frè m. Paske toutan m poko ka jwenn ou, lespri m poko anpè. Ou t ap di m misye gen gwo kòlèt, misye ka travay. Dayè men Badji a la, Badji a manke nanm. Badji a manke nanm. Dayè si m ta jwenn nenpòt yon 10 nanm met nan badji a. Men gen jaden la, tout bagay sa yo pou travay. Dayè m yon jaden kann lòt bò a la, y ap mande nou achte kann. Sen Michèl la pou mwen. Y ap mande nou achte kann. Nèg sa yo ka met kann atè, plante nan jaden, tout bagay sa yo. Degaje w, Ruben. M ap tann ou, fè rapid, fè rapid. Chofe kò, chofe kò, frè m. Ok, m ap vini. Pa gen pwoblèm, n ap tann ou. E ou m ap tann ou menn. Fè rapid, chofe kò, chofe kò, paske se sòti m pral sòti a la, paske m pral chofe kèk bagay, m pral vire, vire linivè a tèt anba, paske 4 fòs yo fò n rasanble yo. Èske w konprann? Sa vle di 4 fòs yo fò n rasanble yo pou n fè linivè a chanje bò lè n vle jan n kapab. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou menn. Ok, pa gen pwoblèm. Ha kounya la dosye yo anpil nan menm la pase pa kalo a vin sanble parèt yon ti jan pi rapid la pase m gen kalo m gen dabouz dabouz bon dabouz la li menm e map fèl kite frekan pase dabouz la gon sèl soumoun nan kòl e l konnen se mwen k mèt linivè mèt latè mèt kounya lap ouvè kòl nan ti bout kanton sa la en. Yo pa rele m Aselòm ankò. Bon. Dabouz fò m jere Dabouz. Kanmenm fò m jere w Dabouz. M pa bliye w Dabouz m ap retounen sou ou. Bon, e pa m t ap bliye Sese. Bon, m pa fè, m pa pral fè Sese twò gwo bagay. Alò m ap fè Sese ap mache dèyè m, trennen dèyè m, vin chèche m lakay, poze m dòmi. Enpoze kabann mwen rete dwat pou l chifonnen tout lasent jounen e sa m ap fè Sese. Aye Sese radiyès lan fò m fè l peye m li. Aye avan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Nenpòt lè w vle a, ateri sou mwen menm jan an. N ap jere sa. Sa ou konnen m la. E sa ou fè monchè? Sa yo ti bagay izi izi fò ta di atè a la. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M gon envite la k antre la, pa gen pwoblèm, n ap pale. Ti gwo vant men non isi a la. Monchè, bon bagay. M konnen, ti bagay sa w vini an, se yon ti bagay atè plat li ye, fò ta di se pousyè tè. Pousyè tè. Ti kalo Jan Mena ou wè w ap pale de li a la, nenpòt sa w vle a, n ap fè l pase, fò ta di se yon vant pran pousyè tè voye l ale. Alèz monchè, bon e pou sa w wè m ap wè, m ap bay tèt mwen pwoblèm. Men dòmi m pa ka dòmi non afè tè sa menm. Tèlman ap panse a tè sa ye menm. Non, non. Bon, sa k pou rete w lan la, se pòch ou k pou rete w. Pase nou menm, nou vole wo, e lè n vle pran nenpòt sa n vle pran, nou pa bezwen pye n touche atè pou n desann ba. Non, si se pou pòch monchè, m pa t ap janm Oh, ap rele w konsa monchè, ou deja wè se yon bagay ki brit sou kou. Ok, kisa w fè la? Ou vle ou vle m jwe Jan Mena rapid vit yon ti dyare lale. Monchè touye l, e touye a m vle pase tè a fò m jwenn tè a, fò m pran tè a. Men èske w konnen ou ka toujou touye l, men lè w fin touye l, si fanmi l kanpe fò w ka touye fanmi l tou wi. Mwen menm. Èske w ap gen lajan pou w reponn, pou bay repondong nan? Sa m konnen, tout sa k vini, m ap voye w bò kote w. Bon, ah, bon, bon Legran Aselòm tankou w. Non, ou konnen, Aselòm se mèt latè. Kòman w ap bouje avèk Sese menm? Sese? M pa bay Sese twòp valè. Paske Sese se ti bagay nan pla men. Jan w wè m te di w lan, e mache m pral fè l mache dèyè m. M pral fè Sese vini sou kabann mwen, e kouri di m vini retire mari w sou mwen, fè l chifonnen kabann nan. E sa m pral fè Sese. Bagay sa, ann pale bagay ki pi enpòtan. Bagay Sese sa, e bagay ki pi enpòtan wi. Di m, di m kòman n ap fè sa la menm, kòman n ap jere sa? Ebyen, jan m te pale avè w la, konsa n ap fè l. Sa vle di, se rezilta m bezwen. A kisa w vini nan mwen? Ebyen, kòm ou te di m chache si m ka jwenn yon mayo isi. A non, m pa bezwen mayo monchè, m pa bezwen mayo. An nèg ba nou non an, ou mèt met sa andedan. Sa pa, twòp bagay, ou pa bezwen fè tout sakrifis sa. E, devan kiyès ou ye la? E devan Aselòm. Wi, m konn sa, e devan Legran. Ok, ok. Monchè, Ban m bon non nèg a, Kalo kisa? An Kalo Jan Mena, e pa konsa w te di l rele? Wi, on Kalo Jan Mena. Men m bliye m gentan bliye non sa. Wi, men e pa non sa m chonje ankò non. Men ok, pa gen pwoblèm. Ban m, w ap ban m nan kòb la, apre sa, paske w konnen wè mwen menm, lè m nan lab m ap peye. Ou pa fin peye m, ou tou konnen kisa k ap rive. Sa vle di menm sa w wè k ap rive Kalo Jan Mena a, sa vle di sa li menm. M pa bezwen di w. Non monchè, ou pa bezwen pè a. W a sezi wè menm nan, menm tè sa w ap batay pou li pou pran l nan men Kalo a, kounye a la e nan men m li vin ye kounye a la, e ou k ap kontinye travay ladan l. Ou te di m kantite kòb ou te ban m nan, sa vle di mwen pa vini avè l non. Men, travay la poko fèt. E menm lè m tande y ap pale de ou sesi ou sela, sa vle di pa m nan mwen m poko vini. Sa vle di, 3 jou m ba ou sa, fò w ta ban m bagay la jan l dwe li a. Men, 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 ok, men sa m pote a, sa vle di, kenbe sa. Lè w fin fè travay mwen epi tout kòb ou. Konbe kòb ou ban m la? E pa e 5 A monchè, a, a, pou travay la poko fèt. Non monchè, bagay yo pa fèt konsa. Paske, ban m di w yon pawòl, jan w konprann bagay yo, yo pa fèt konsa. Kòman yo ye menm? Tande, ou wè lè w ap fè yon travay konsa. Bon jan lwil masketi ou bezwen an, fò w jwenn, ou achte lwil masketi a dlo melanje. Paske fòs mistik pa sèvi nenpòt ki jan. Ok. Ou tande? Bouji w bezwen an, se pa bouji yo melanje ak dlo, paske gen bouji yo met dlo ladan l. E di fò se pa avè l konsa. Mèch koton, se a mèch koton w ap fè l. E dayè, asyèt la kòmanse degrade, se yon asyèt, jan w ap pale m de kalo a pou bagay la ka pi byen mache, se yon asyèt emaye a yon gode blan, gòdèt blan ki tou nèf pou w achte. Sa vle di ou pa ka pran nenpòt bagay epi pou w pran 500 dola nan men m pou w konnen ou pral bagay. E pa bliye, si m pral fè yon bagay pou ou, m pa bezwen disparèt pou m disparèt pou m tonbe kote a pou m bagay. M pa bezwen ap gaspiye fòs mistik yo pou nenpòt ki bagay. Sa vle di lajan w bay lan, m oblije peye machin nòmalman. Sa vle di, ou itilize fòs mistik pou disparèt, pou tonbe nan lye a, se lòske w angaje. Men w pa bezwen ap itilize bagay la pou nenpòt ki jan. Tankou lè w wè m sot lavil Okan, se pa, m pa nan peye machin. Se prap, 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 depi m sot kote m soti a, m tonbe kote w wè m ye a. Kòman sa? Hein? Kòman sa? Kòman? Kòman? Esplike m, m ta renmen konnen. Enben w ap konn kòman. Ou chanje lye, ou chanje tan. Pale van! Non, sa vle di, si w pa monte machin, si w pa monte avyon, sa vle di, si w rive la, gon fason fò w rive la? Zanmi, ou chanje lye a yon lòt lye, pale van, epi se fini. Ok. Tout sa w di m la, mwen tande w. Men, sa k esansyèl la, ou poko janm ban mwen. Se di m kisa k ap fèt la, paske mwen m bezwen konnen. Monchè, ou pa bezwen konn sa k ap fèt la. Dayè, ou gentan ban m lajan, malgre m pa wè sa w pote ban mwen an la, men m mete l nan pòch mwen la, m pa wè sa m. Paske tout sa m ta bezwen achte nòmalman yo, ou pa kwè e mwen menm m p ap ret kòb nan pòch mwen. E dayè, m p ap ba w manti, Ginen pa travay pou granmesi. Lè w rale fòs nan yon bagay sa yo, Èt lan lanati yo pa travay pou granmesi. Sa vle di lè w ban m sa e medikaman sèlman l ka achte, l pa ka fè lòt bagay ankò. Enben kòm ou di w pa gen lajan, m ap tann ou pou w fin peye m, ou mèt ale, tann rezilta. Se sa wi. Monchè, chòche nou, m pa ka dòmi nan nwit paske fò m rezilta a wi. Non men ou mèt benyen. Kòb mwen deyò tou wi. Benyen, vide dlo sou ou, dòmi. Ok. Chonje m di w byen ke m pa ka dòmi nan nwit. Sa vle di si tèlman lestomak mwen ap bat bip bip paske tè a m wè m ap pèdi. Ou tande, vide dlo sou ou, benyen, moute kabann ou dòmi. Si w wè w pa dòmi, konnen se grangou w grangou, ou pa ka dòmi, apre sa w mèt ale zanmi. Ok, ok, ok. Vwala. Ok zanmi.